mesye a pou tifi a repete m malgre m pa t kwè istwa a vre non. Tout sa w t ap di m yo m pa se blag. Oh, ou pa kwè m? Kounye a pou tifi a joure m, li kanpe nan fas mwen pou l ap joure m konsa. M pa t janm panse l te matlòt mwen konsa. Li te ka touye w tou wi. Li te ka ba w pwazon. Li te ka ba m pwazon wi. Li menm avèk nonm sa l t ap ban m pwazon. Epi nèg la, tonton m menm, li plase avè l wi. Plase avè l, gen revè wi pitit mwen. Pa gen sa w fè nan lavi a pou w pa retounen konnen. Apa tonton m di li vann kay la, li vann tè a, kote l ap mete m non? Manti l ap fè monchè. Mezanmi, bon. Kote m ka kwè bagay sa? E mwen menm ki nan ladan yo, sa n ap fè avè yo? E pitit li a, sa m ap fè avè l mwen menm? Li pral nan inivèsite. Sa m pral fè avè l? Li konnen m ap travay. A ti pitit la, li piten anpil. Pou al mete l dousman, paske se yon ti moun Lè l lakay la, lè l lakay la, li mennen kò l byen ba, epoutan l ap file w. Afè l la. Lè nou, li konsa tout moun. Epi m te la, l pa t renmen avè m non, li menm li jwenn fanm, li ta renmen avè m, ta renmen avèk granmoun sa. A granmoun sa fè pou li. Epi e pa timoun li ye, sa moun nan renmen. Non, e pa epi jen lajan. Ou wè tonton m manke touye w? Tonton m manke touye w. Bon, kounye a, li la. Pouse m atè anba, nan mach eskalye a. Ah, ou wè kounye a lè m ap di, lè m ap ba w laverite, w ap pran, m te konn ap di w sa, ou pa janm pran pawòl oserye. Pitit o. Ou te di e manti m ap bay. Ebyen m pa vle wè tifi a, m pa vle wè l. Gade. Non, ou gen rezon, kounye a m ba w rezon. Ou wè jan l pouse m nan mach eskalye a lakay tifi a. Men sa misye fè m non. Franchman, sèl gwo zo. E ba misye la. Kote w sot la? Kote w sot la? E pou toujou kite m tonbe nan pwa. E mwen menm ou kite m tonbe la. Mwen kote w sot la? Men man, e pa lakay la m te kite w. M fin kite w lakay la epi misye menm, m soti pou m al chache papa m, m fin esplike m yon bagay, misye annik deplase, li wè m nan wout la, li di m li pral moutre m yon kote, li mete m kanpe yon kote epi l kite m li deplase. Mwen kwè sa m ta fè misye la. Atansyon, atansyon, tanpri mwen. Se pa t respè m te gen pou l la, m ta misye yon sèl sa. Li fèk sot di m konsa l sot kwaze avè w la, se ou menm li ta pral mennen w kote. Kite m, kite m kanpe yon kote. Mwen menm pou l te kite m nan lari, ou kwè m pa ka mache? Kòman men nan lari a, e pa lakay la m te kite w? Ou pa t soti. Aprè w fin soti, m soti tou, m pa granmoun. E pa te menm nan moute kay la wi. M konnen w malad man, ou pa t malad vre? M malad wi, m konnen m malad. Ebyen, ou pa konn sa k genyen. Mwen konn fè sou pa, m pa malad, m pa gen anyen. Bon, koze ou pa konn sa k genyen. Tonton, tonton manke bat li. Tonton pouse l. Pa pouse l, l sot touye m. M sot moute kay la, m sot moute kay. Kay, kay. Nadjou. Kay fèmen kay la, kay Nadjou. E pa monte epi pou te al bay kounye a ou pran m al. Mwen moute m konn li tou. Kounye a ou mennen m an lòt bò al fè grimas yo fèt mwen kote pou mennen m pou m bezwen pa. Bon, lè m t ap di w ou pa janm kwè m pa t al monte w li m al monte tonton m al monte m al monte. Mwen kwè sa m ta fè misye la. M t ap di w ou pa t kwè. M di w kote l sot mennen m w ap di m konsa. Wan sitirè misye tou wi. Kòman sitirè? E misye koz tout bagay sa w k ap fèt la wi. Men menm. Menm tou wi, bòs frè tonbe nan bay manti. Kwè traka. Ala grimas papa. Antouka, m ap rejwenn li lakay la, m ap rejwenn, m ap rele l pou m di bòs Pyè, mwen m pa nan manti avè w non. Antouka, ban m antre, paske m wè l ap fè seren an la, m wè seren an trè fò, m oblije rantre lakay la. Bon mezanmi dat Lemisan pati la li bezwen vin al chèche yon kòb nan men yon moun Lemisan pa janm vini evre humm se mwen se li menm tou li genlè konnen humm okontrè kòb la map tann nan menm la poum achte afèm paske m gen paspò poum al fè e m gen yon demand viza poum al fè la tou se kòb li a map tann poum paske li di lap banm bokou kòb e se kòb li a map tann la poum regle sa m gen poum regle. Woy mezanmi zo kabann sa fèm mal kòm fèm mal kòm fèm mal woy. Ban m deplase nan lari a tande. Vin bò isi matant. Kounya kote w ta pral la tou? M pa di w m te bezwen papa m, ou di papa m pran ti dam nan. Sa pou fè papa w? Li soti la, l Papa w se dega l sot manke m la, li di m konsa l p ap peye ankenn anyen pou w, li gentan vann kay, li gentan vann sesi, sela, tout tè. Dat sa. Nadjou? Nadjou. Oh, chéri. Wouyy, mesye a tèlman fè m fè tan la. Kòman ou te fè ti kouche? M te fè ti kouche. Mesye, m deyò a la, m ap panse ansanm avè w, m di m kite w anndan pou kont ou, m ap kouri vini. Mezanmi, depi tan m kouche la kòm Mesye a, li te ban m randevou 8 è. M ale, li 8 è, depi nan 8 è, ou konnen m te kite w sou kabann nan la, m kouri ale. Lè m rive kote l la, m rive nan 9 è. Lè m frape pòt madanm li di m li pa la, li pa lwen, l al pran yon bagay labank, li pa p rete. Kounye a la m oblije tann li. Pa dat non m nan wout la la, m vin ansanm avèk kòb la pou ou, m pran E vre cheri. Paske se menm moun m vann kay la, m vann kay la epi mwen vann Mwen vann kay la, mwen vann tè lòt bò dren an, kounye a la, men lo a. Paske ou te di m ou gen paspò, ou gen viza demand sa yo pou fè, ou konprann sa m di w la. Kounye a, m wè ou bon sèvi, bon sèvi avè m byen, m di m pa ka kite w soufri. Mèsi, mèsi anpil. Ay, m retire w nan eta kote w te ye a, paske m pa ka kite w. M santi m pi byen, pi byen ap viv. Wi cheri m nan. Non, nan ti men nan nou pral pi byen viv cheri. Nou pral pi byen viv. Papa vann tout bagay yo wi, menm kay nou rete a li vann li. Ki kay papa vann nan? Kay kote l rete l papa? Li di m li vann li, li gentan bay Nadjo kòb li. Fanm nan byen fre wi. Papa vann kay la vre? Oh oh, menm kay. Fanm nan byen fre wi. Ebyen tout sa nap di yo verite, m pa bezwen wè papa m ankò. Tout lè m ap pale w yo ou pa janm tande m. Kounya la menm lè m rive lòt bò a, Nadjo di m konsa oh m pa konn fè manje, m pa konn sesi, m pa. An Nadjo k tout moun sa? E vre wi, li di sa vre wi. Lè w wè l dousman la, ou panse se tout li menm sa? M pa janm panse sa pou Nadjo. Li di konsa li pran fanm, li pran tonton m nèt. E li mennen tout mari l. Sa tout sa tifi sa di m nan. Ou pa ba l yon souflèt? Pou m ba l souflèt, bon tonton, tonton pouse l, tonton pouse l, kouri. M pa janm panse sa pou papa m, tout tan m ap esplike bagay sa yo. Papa pouse m, papa blaze m devan l nèt, di m konsa oh m pa konn fè manje vre menm sou kabann. Kòman w pa konn fè manje? M pa bon nan anyen. Kòman w pa konn fè manje? Pou tout tan sa m gen avèk papa m, m pa t panse gason ayisyen te. Lè m pa tande matant men, m al gade si m pa wè matant men anlè a. Epa m vakabon. Epi lè m ale, tonton m kouri dèyè m. Li di m kote m pral, kote nou pral la, kouri dèyè m. Pè, kite m pale a manman m. Ou wè ou menm ou pa janm pran sans pawòl ou. Pawòl ou toujou devan dèyè, sa fè moun pa janm ka kwè nan pawòl ou. Menm si w ap pale yon pawòl verite. Ebyen menm si l ap di yon verite. Ebyen, e sa fè m pa mennen w, e sa fè m pa mennen w al konn kay la wi. E sa fè m pa mennen w al konn kay la. Paske ou pa, lè m di w pawòl ou pa janm kwè. Kòman m pral fè kwè w? Ou toujou ap jwe. Ebyen sa fè m fè w kwè. Ou pa janm kwè. Menm mwen menm ou pa kwè. Ale vwa pou ta kwè. Ebyen, tankou pa m te nan laj sa, dat pa m avè w, m pa kwè nan moman sa, m pa nan eta sa. Ki moun ki pou m ta rete konsa m ta kwè? Epi pa m ban mwen li m pale avè l, bon pou pa m vann. Bon l ap fè vakabon pou l rele w pale avè w. Lè moun ap fè vakabon. Ebyen nou pa. Nou pral pi byen viv lòt semèn. M santi m ere, m santi se te yon erè dat sa a m te kite w ap pase mizè kote madanm mwen an vre. Ay, yo di toujou kote k gen kou, pa gen chèn. Gade kounye a jan bagay la ye, gade jan m alèz. Apresa kòman sa te ye cheri? M fè ti manje, m gentan manje tout manje a cheri. M pa gad sou tab la non, e kòb la dirèkteman m pote pou ou la. Al manje non cheri, al manje aprè. Al manje aprè. Cheri. M a manje aprè. M pral sèlman retire rad sa yo sou mwen la, m pral mete m pi fre. Men m gen kote bòs Masèl. M gen. Ebyen, n a sòti. N a sòti. Si m sòti tou, ou menm ou sòti aprè. Pa gen pwoblèm non. Ou konnen m ba w libète w. Ou ka wè m sòti la a, epi ou menm tou ou ka sòti, m pa gen pwoblèm sa. Paske m konnen w p ap fè dezòd, m konnen w pa yon move moun. Ou konprann sa m di w la? Ebyen, m a pral prepare m pou m ka resòti touswit. M bezwen bòs Masèl pou m ale kote l. Epi lè m vini. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Dakò cheri. M ap pran yon ti bagay avan m sòti wi. M ap fin retire. Konsa tou m ka kite menm rad yo sou mwen. Paske m gon frechè la. Non cheri, fò chanje, fò chanje. Ebyen kòm ou di, m ap fè l. Men si m wè l nesesè tou m pa kwè m ap fè l non paske m pral kote bòs Masèl pou bòs Masèl ka wè m. M ap pran ti kouche la paske m santi kò m pa. Kò m pa twò bon cheri, sa fè m pa ka. Anben ou mèt kouche, ou mèt kouche, m pral degaje m. Dakò cheri doudou? Ay. Se. Cheri doudou. Cheri doudou, cheri doudou, w ap gentan konn jòj. Pa al jwenn madanm ou. Ret chita la kote m nan pou w wè si l ap bon pou ou. Lòt semèn nan w ap kriye, w ap fè san, w ap bay dlo, w ap bay san. Paske m pa rete avè w vre. Paske ou gentan gen madanm ou, ou gentan gen frè ou, mwen menm se sove m ap sove vi m, kon m fin rezoud sa m ap rezoud yo, epi pou m lache pye m. Ebyen manman nou pap ka ret nan lari a non nap oblije antre kounya la m pa ka di m pral wè paran m ankò non paske nan jan sanm non m pap ka pale a paran m pap ka pale a paran m konsa m ka di l m ka di l yon pawòl m di deplase l voye kou sou mwen non fò w pale avè l kite paran m ale kote li a si l bon pou li la si l bon pou li la ann ale li vann kay la ou pa pale avè l pou konn ki jan kot la avè w pou pale avè w jan l ye jan l ye kòm Bondye deja avè nou n ap fè yon jan kanmenm. Fò pale avè w fò pale avè l pou pale avè l non pa pou moun menm kounye a. Li vann tè, li vann kay la. Pa bò di li vann tè yo, tè ou konnen ki lòt bò dren an. Pou ti jèn fanm sa, bon pa m ka, pa m ka rete a fanm sa la. Epi, ti fanm nan di konsa, e li pè tou. Lè yo sot menm mòd konsa, yo ti Yo dous. Li di e li. Jan m wè na ti pitit sa la, jan m wè l la nèg pam tout sò. Jan m wè l la la, li fè tankou l pa ka Li fè ti manje alè, tout jan bagay. Tout ti chen li ye. Wi mesye Nari. Tout sa m di l wi mesye Nari. Tout sa m di l wi mesye Nari. Malgre tout sa m. Mwen bagay fi sa di mwen menm m tèlman sezi. Hey. Pou Nati pou ta fè fè bagay sa. Oh m pa oh li pa tap vin ret la avè m pou l te vin lave pantalèt mwen tout lasent jounen. Oh m chita al fè fèzè. Tèlman sezi pawòl la kap sot nan bouch tifi sa. Hey. Yo di e dlo dlo dous lan. Nou konn ale. M al kay Jàn m al fè fèzè. M ap fè manje, m ap sesi. Ann bay bay sa vag. Vin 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 antre lakay pito. Ki bay vag sa? Bon papa di konsa nan yon ti tan la yo pral mete m deyò nan kay la. Ou ka antre lakay sa kontinye viv la kite bay kay la. Bondye ap fè yon jan kanmenm pou nou viv. Kounya la kisa m pral fè? M pap travay, m pa. Se se m lakay la. Li pouse m devan tifi a ankò wi. Tifi a ap joure m l ap joure m. Si m pa vole, pou m vole, pou m vole, lè m vole konsa. Pa panse avè m menm tou non nan la la. Se vre humm pa al jwenn madanm ou cheri kole la ap cheri doudou cheri doudou wè la det maten m santi m pa byen paske wè madanm nan li tal chèche m andeyò m pat dwe fèl sa non men pou jan madanm nan tap maltrete m andedan kay li a tout jounen li prale li pral kay zanmi l depi m vin yon jou m pa fè manje lap joure m lap pale m pat ka sipòte m te vin oblije mari l te fè m òf M te oblije, m te pran òf mari l. Men se pa paske m ap ret ansanm avèk mari l vre non. E vre? M p ap fè sa. M ap fò m voye l pou l al jwenn madanm li. Kite pou m kite l pou m al. Depi m kite l, li pral jwenn madanm li. Paske gason se konsa yo ye. Mwen, sa m ap sove anba l la, se li kwè m fin pran l. Pou l al jwenn madanm li paske mwen m p ap ret avè l. Men mwen lavi pa fini non. Depi pa m apre sa pa e lavi a gen nouvèl ladan. Non li gen pou wè. Mwen m pa nan koze misye ankò non. Bon al kote l pou pale avèl. Bon sa m pral di a pa. Ebyen inivèsite w la kòman m pral fè pou m pap travay kòman m pral fè pou ou. Bon m ta pito kite inivèsite a m al travay pou m fè yon lòt kay pou m bay. Se manman m li ye m pat di. Gade nan laj m ye gad gad gwòsè m. M ka travay kò mwen. Si m pa dakò fè sa la m pa nan malandray. Hein? Bondye ap bay nou yon jan pou l viv. M di w m ta kite kite lekòl la. Bon sa ye m ta sou ou ka bat manman w wi. Se la fè pou m bat li a. Oh bon la fè la fè li bat manman l. Misye toujou ap radote menn. Men se m pa ka m pa ka bay e sa fè bay pa m lan te ka gentan rezoud. Pou l bat manman l. Antre antre. Antre se menm nan bat li. Antre antre. Mwen ka di non. Fèmen bay. Non papa antre papa. Mwen ka di non. Yo. Wè. Ala ti nèg pale mesye. An jwèt mwen e ou k sitirè misye. Kòman sitirè l la? Kounye a ou janm ye la, m ka al nan diskisyon avèk timoun. Kounye a misye soti la tout moun pral di men timoun ki rete kay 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 men moun non lè misye wi. Kounye a pou m al kouri dèyè l. Lè l vini w pap di l anyen. E ou k fè m pa ba nou sa bon la. Gon nèg gon timoun ki te pran bon nan lari epi di m l ap vini pral vini pito l te vini pa pral avè l. Sa vle di pou l pa al chèche l. E pa sa man. Adje Bondye. Wè Nari, Nari se yon bon timoun, okontrè li te konn pale avè m pou l ap di, l ap pale a papa l pou papa l fè m al lekòl. Adje m pa t dwe fè Nari sa non, paske m konnen fanm, gason, depi w wè yo pa ansanm avèk madanm yo tou elwanye de timoun. Yo tou pa konn afè timoun ale wè Nari li pa bay Nari yon goud paske kote l pote mago sa banm sa la tout pil kòb sa humm li pa bay Nari yon goud non men zafè l zafè l paske li vin nan siyo a. Mwen m di ban m ti kòb la la, mwen m pa di l, kòm l ap toujou vin dòmi la. L ap vin dòmi, se pa pou mwen l ap vini. Se pa pou mwen l ap vini. Paske m gen tout bagay mwen pou m al regle la cheri. Afè m te gade, l ap vini la, m ap kouche sou vant. Lè l ap rele m. Ebyen mwen antre al repoze w non, mwen m ap fè yon ti chita la, omwen sa m ka fè. Bay pou m repanse ba yo. Bon, si pa gentan vann kay sa la, ki kote m pral rete? Fò m repanse ba yo, m al fè kèk kontak pou m al bay, menm si nan lekòl, nan lekòl patnè a nou pran, si misye te ka ban m travay a timoun premye ane yo pou li, m ta bay ti leson pou m chache yon bagay pou m fè. Se sa pou fè wi, paske jan m wè bagay yo ye la. Ebyen, m antre, antre, talè, talè n a pale, n a pale pita. Chaje, si yon, m pa t janm panse sa pou paran non men, menm ti dam nan la, m chita la, wi tonnay, wi tonnay. Epi kache nan yon papye m, lè yo sot nan mòn konsa mesye, yo fin avèk tout bagay yo, genlè manzè vin a mari l la, m pa ka konprann anyen, paske pa m pa yon. Depi m piti pa m al nan moun deyò men kounye a la pa m rive nan granmoun gad sa pa m ap fè. M pa nan pale a pa m ankò non. Si m kwaze l nan wout m ap salye l kòm m pa ka fè lènmi men m p ap di misye anyen sou dosye sa. Bay yon dènye lè l ale ti nèg ap pale m la misye ap diskite. Ayayay.